Sa se yon kesyon trè delikat ke w poze la. E pèmèt mwen pran kesyon sa premyèman sou yon ang kiltirèl, oke? Nan kilti pa nou, ann Ayiti, bal toujou gen yon konotasyon, m ta kapab di se moun ki pa konvèti, se moun ki ap bwè, se moun k ap fimen, se konotasyon sa ke kilti nou bay. E sa m ap reflechi, m ale rapidman avèk apôtre Paul, kote ke l pale nan Women, men tou l pale nan Korentyen sou libète kretyèn. Gen moun ki kapab di, e ou byen presize, ou di, ok, on koup kretyen, sètadi ke de moun ki marye, ki yo menm ka di tèt yo, bon, m pral nan yon bal kote ke se mizik, yo chwazi ki tip mizik ke yo pral tande a, epi pou yo di, bon, mwen m pral divèti m. Premye sa m ap di, se ke ki enpak libète sa ke w bay tèt ou an pral genyen sou lòt moun petèt ki nan antouraj ou. M renmen sa lapot Pòl di, lapot Pòl di, si libète pa m nan prale skandalize yon lòt moun, ke m kenbe libète pa m nan pou pwòp tèt pa m. M konnen gen lòt moun ki kapab al nan ekstrèm ki di ke non, tèl mizik li pa sipoze, ou pa sipoze tande l et autres. Bon, Pòl li menm, li ta pral nan lòt ekstrèm pou l analize ki tip mizik lan, ki pawòl ke mizik lan gen ladan. Gen moun ki kapab di w ke bon, se yon mizik ki sèn, ki pa gen move mo ladan l et autres. Men ankò yon fwa, kòman libète endividyèl mwen an, li pral gen repèkisyon sou kominote kretyèn nan, men tou choz dwòl e m ap tande anpil lè m ap tande moun ki pa kretyen, souvan moun ki pa kretyen yo fè yon pèsepsyon tou de kretyen, kote ke nan tèt pa yo, yo di ok, tèl tèl bagay li kategorize a mwen. Donk ki mesaj ou menm kòm kretyen anndan kilti sa, mwen byen di anndan kilti sa n ap viv la, paske nan lòt kilti li gen dwa diferan, anndan kilti sa n ap viv la, Ki mesaj ke mwen menm, ou menm voye, menm si w pran madanm ou, ou ale, epi gon moun ki pa kretyen, petèt ki nan katye ou, men ki konnen ke w se yon kretyen, epi l di, men non, men w se yon kretyen, kisa w ap vin fè la? Pou ou, libète sa a, e pa anyen w fè, men ou kapab voye yon mesaj bay moun sa a. Epi moun sa a tonbe nan twoub e li tonbe nan konfizyon. Donk, mwen, sa m t ap konseye w, m t ap di w, si w vle pran yon desizyon konsa, gade de enpak ke sa ka fè. Enpak sou kominote de fwa, kominote kretyèn sa a ke w genyen an. Èske l p ap skandalize frè w avèk sè w? Si wi, kenbe libète sa a pou ou menm, absteni w de sa. Dezyèmman, ki mesaj ke w ap voye a moun sa k pa kretyen, ki li menm met nan tèt li, espas sa a se pa pou kretyen li ye? Ou kapab di, men non, m gen lòt agiman, men pou li menm, ki enpak ke desizyon sa a w ap pran sou li menm nan? Twazyèm bagay, nan anviwònman sa a, èske ou menm pèsonèlman ou kapab petèt garanti pawòl k ap di e ot, paske souvan, nan aktivite sa yo, souvan konn kapab gen derapaj ke menm ou menm ankò, e paske se espas kote ke gen, pafwa konn gen alkòl e ot. Donk, se yon aspè ki trè volatil, m ta kapab di, e patikilyèman pou repitasyon pa w kòm kretyen e pou repitasyon e repèkisyon levanjil kapab genyen. Donk, mwen, se konsa m t ap reponn li a la limyè de sa ke petèt mwen li apati de 1 Korentyen, men egalman apati de Women lòske Pòl ap pale de libète kretyèn. Senyè, anpil bagay nan levanjil, anpil bagay nan vi kretyèn nan, genyen de zòn donb ladan l. Li pa nesesèman nwa, li pa nesesèman blan, li mande anpil disèneman. N ap priye w pou moun, pou koup k ap swiv nou la jodi an, ki gen de desizyon y ap pran nan domèn divètisman oubyen nan lòt aspè nan lavi yo, ke yo pa konnen kisa pou yo fè. N ap mande w disèneman, Senyè. Lespri w se lespri sa a ki bay disèneman. Pawòl ou bay disèneman. M ap mande w, Senyè Dye Toupwisan, pou w kapab pèmèt nou konprann ki lè pou nou aji, ki lè pou nou pran yon sètèn desizyon, ki kote pafwa, lòske nou ale, li p ap twouble fwa lòt moun oubyen li p ap skandalize levanjil Jezikri a. N ap mande w sa, Senyè Dye, pou lè desizyon lè pli senp e pou lè desizyon lè pli konplike. Paske nou vle viv pou glwa w, pou glwa non w e pou avansman wayòm ou. Nan non Jezi m priye w. Amèn.